Pa pouvwa Granmèt Kafou, Granmèt chimen. Orizon se baton, se giyè, ti jan mete prè, pase la nan rankontre. Se kat pwen kazino. Dye twa fwa se raseta. Si Bondye pa bay anba pa bon, si manman pa gen pasyans, l ap pran kout matine. Se yon blòdè ki chaje lajan ye baz men. Ou pa ka rete nan mouda yon sèl grenn fanm menn. Yo menn, men m renmen l baz. Ou ka renmen l menn, men chaje lòt fi ki ka pote bonè menn. Zanmi m, afè lòt fi ou di m ki ka pote bonè a, e pa pou mwen baz mwen. Paske m pa wè tout sa. Wè tout rèv mwen menn, se e pou m te ansanm avèk manzè, otomatikman menn, pou wè mama kite m menn baz mwen, se, li pa fasil pou mwen non menn. Brother ou raz wi a bagay sa menn, nou paka soti, menm soti ou pa vle soti kounye a menn, se kouche nan kabann tout lasent jounen brother. Yo baz mwen wè, m te mèt sa m jwenn pou m fè pou m rekipere fanm sa mwen m ap fè l baz mwen. Afè, wè kòb pa nothing pou mwen, wè l te mèt te 5000, 10 000, 30 000, 50 000 dola vèt kon powo baz mwen m ap fè l menn. 50 000 dola wi. Sa vle di tout kòb sa ou prè pou depanse pou manzè? Yo menn, kòb pa anyen pou mwen non menn. Bon, ban m di w, e si m ta mennen w bò kay yon bon bòkò pou mare fanm sa, w ap fè l? Zanmi, m ta jwenn sa sèlman, e pa mare sèlman m ap mare l non menn, m ap kadnase l tou wi frè m. Oh, ou renmen fanm nan vre menn, ou renmen fanm nan vre baz mwen. Brother, m gon patnè m ki bòkò la menn, yo, m ap rele misye pou ou zanmi. Pou n ka fè bagay la baz mwen. Bagay serye w ap di la menm? Oh oh! Bon, si l di m vini jodi a menm m ap pull up avè w. Misye fè bon travay menm. Oh! Bon m di w e misye k travay pou mwen monchè. M pa nan nèg k ap al fè m depanse pou granmesi non menn. Ou wè depi w wè ou di m misye fè bon travay, m ap peye misye e m ap peye w baz mwen. Oh! W ap konbyen kòb w ap ban mwen? Baz mwen nenpòt sa l ye a. Nan moman la m pa gen chif nan tèt mwen, se solisyon m bezwen menm. Enben ok pa gen pwoblèm. Sa Megby gen la? Yo bad boy, sa k ap fèt? Alo papa? Monchè, se yon ti pwoblèm m gen la. Pa la pa bon non, pa la vye pa bon non. M ap vin kote w kounya. M gon ti pwoblèm la, so m gon zanmi m ki gon pwoblèm la, li pa pè met kòb atè. Ah gason, konn papa pa travay pou ti kal kòb. Kòb ki rele kòb wi. Woy, pale avè m non gason. Kòb ki gen ti sin IS la ladan l lan. Ah, m renmen sa. Depi gen bon dola US ap gen bon sèvis. Misye di m depi w ka fè travay sa pou li, tout bagay klè. Ok, voye l nan badji a, antre avè l nan badji a. Enben ok papa, m sou ou kounya, kounya, kounya m sou ou papa. Antre avè l nan badji a. W ap jwenn rezilta monchè. M kwè nan ou wi. Bon m di w, bon m di w misye se bon bagay misye ye. M fè w konfyans wi papa. Ah monchè, depi w wè m mennen w kay ougan 100 limit la, se bon travay w ap jwenn, tout travay w ap rezoud. Baz mwen wè mwen Peter Lebeau baz mwen. Depi m jwenn sèvis ou pral wè kòmsi ti monnen sa pa anyen pou mwen baz mwen. Bon. Paske, yow, ou panse sa ka fè m pè menn? Ah e sa w te pase pre lakay ou la? E li m sot pase pran la pou m jere sa byen rapid fanmi m. Byen rapid baz mwen. Bon. E, papa 100 limit! Ay, pitit gason m yo! Men pitit ou wi. Ki bon van k voye nou gason m yo? Ougan 100 limit. Kòman w ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah, nou anfòm wi papa. Gason konsa. Mèt chita. Ki bon van k voye nou la? Mete kriz boulèt gason la. Ki bon van k mennen nou kay 100 limit? Ah, papa, pwoblèm. Pwoblèm, papa. Ou pa bezwen pale konsa. Ou pa bezwen pale konsa. Ah, m konnen m gen travay. M pral rele mistè nan tèt mwen pou pale pou ou e pou fè kondisyon avè w pou jwenn solisyon, gason. Èske w manje ak kichòy? Oh, papa! Voye je w la, papa. Ay, fout, ay, fout, gen bon dolayis pou bon sèvis. Mete l atè, mete l atè, mete l atè, mete l atè, mete l atè. Ay, m pral rele mistè a pou ou wi, gason. Dakò, papa. Ou prè ou, gason, gason? Wi, papa. Ok. Pitit gason. Balèn sa pa limen, l gen limyè sou li. Pa pouvwa Granmèt Kafou, Granmèt chimen. Orizon se baton, se giyè, ti jan mete prè, pase la nan rankontre. Se kat pwen kazino. Dye twa fwa se raseta. Si Bondye pa bay anba pa bon, si manman pa gen pasyans, l ap pran kout matinèt. Zepon nan mouda mal pou bliye, gwo koko pa kraze kivèt. Anpil pwèl pa fè matla. E li fèt, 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 kaka nan bifèt, fèt voye nan fenèt. Notre Père qui es aux cieux. Kabann ranje, timoun pa chita sou li. Kaka pa moso boutèy ni pikan, men depi w pile l, w ap bwate. Ayy! Kiyès ki fout rele dyab la? Flannè Peter Lebeau wi papa. Ki fout ou flannè Peter Lebeau? Ayy! Ah gason konsa, ou kay dyab 100 limit la. Wi papa. Ki mak tire sa k nan pye w la? Sa son dènye wizi pou mare. Ok, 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 ok. Solisyon vin chache, n a pale pou sa aprè. Ou gon ti manvi k ap fè w pase mizè, pa vre? A pwoblèm, papa. Ok. Fanm nan kite m. Pa mamote, e pa vòlè w vòlè. Ou gon ti fanm k ap fè w pase mizè, pa vre? Wi. Ay, gason, ou kay ou gen sans limite. Je peux tout, je veux faire tout, je comprends tout. Pa gen anyen nou pa fè kay ou konsa, ok? Wi, m bezwen tout bagay retabli nan lòd. Pa pale, gason. M se dyab sans limite. Nou pral ba w ti konsèy sa sou de ti chèz. Ay! Ay, li fè lè, li fè lè pou dyab la desann. E pa ti mafi. Oh! Kòman w fè konnen, papa? Kòman w fè? Silans, gason. Èske se pa ti mafi? Wi, li menm wi. Alèz. Bèl bout negrès byen klere. Ou t ap byen viv wi, m santi sa wi. Sa vle di depi w kay ou gen sans limite, travay ou asire. Ok, gason? Dakò, papa. Fèmen djòl ou ban m travay. Gade! Kenbe sa nan men w. Kenbe! Rasta kenbe bagay la byen, se pa yon djwe, e pa yon djwe bòs ou kenbe. M pral ba w kondisyon pou fè ti mafi mache nan lojik ou. Dayè ou depanse anpil pou l ba w afeksyon. Wè ti boutèy kondisyon sa a. Ay, Dye twa fwa sans limite, sa va tout kote w pase se mwen menm. Je vois tout, je comprends tout et je peux tout. Ou pral veye kote l bese latcha li fon ti pipi lage twa gout. Mete l anba tèt ou. Epi fè rèv sou ti mafi. Èske w tande gason? Wi, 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 papa. Kote l bese latcha li fon ti pise lage twa gout. Dakò, papa. Epi, vin di m solisyon kòman l fèt. Ok. Ale san gade dèyè. Mèsi, papa. Ok, gason m, se byen, se byen. Epi pa di m mèsi non. Pa di m mèsi. Dakò, papa. Ok, gason. Ebyen, ann ale non, baby. Ah, monchè, monchè, ah, misye bon, ou mèt ale, Peter, n a rankontre talè. Ann ale, monchè, e pa anyen w ap fè la. Peter, ban m di, ou mèt ale, men gen de nèg yo k t ap kite w la, wi. Ou wè mwen menm, mwen rete pou m ka motive misye pou fè, pou l aksantye sou travay lan, m di w ale, monchè, ou mèt ale, men. Men ok, men. Pa gen pwoblèm. M ap ret tann ou. Ah, poze. Non, monchè, n ap pale aprè. Men ok, dakò. Ay. Sa fout gen gason bezwen travay tou. Ban m kòb pa m nan. Ay gason! Mistè a di m ou te gentan fè kòb pa w anlè wi. Nan men monchè ou fout gen lwa, ou pa menm gen lwa sou ou menm kounye a w vin pase may sou mwen la. Ban m kòb la papa, sa m sa. Oh, sa w gen ou pa ka tann la menm. Nèg la poko menm kase koub la menm. Yo, ou visye twòp menm. Oh, tann dat misye ale la menm. Mekbi, ou fè bras pa w depi anlè papa. M pa fè kòb papa, oh, ki kòb m fè a? Oh, ti jèn nan gen kòb nan men l wi Mekbi. Men mouchwa granmoun nan papa. M panse l t ap vin pran w nan men nou la wi man. Li genlè ap dòmi. Yeah man. Men misye kon mago wi Mekbi. E pandan w ap di sa tou papa, la louvè. Al chanje sa ban m pot 50 dola ban mwen. Oh! Sa w ban mwen nan tout kòb la menm? Oh Mekbi m ba w tout 100 dola sa menn. Ebyen ou k te rele mistè a pou mwen. Mistè a nan tèt ou li te jwe. Enben ok, wè depi m jwenn yon lòt bwason ankò m p ap pote l ba ou. Enben pa pote l ban mwen non pou wè si m ap jere w. Men ba ou baz mwen gad jan misye. M ap manje w ou tande.